Jere yon vrè lanmou pa fasil ditou, men ou konnen avèk anpil pasyans, tolerans, ou ka fè sa. Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè w ap gade videyo sa. Pa bliye non pa m se Kenlove Polynice, non chanèl mwen an se Love Polynice. Si w bliye non m ou ka rele m PK. Donk jodi a nou pote yon konsèy pou ou ki baze dirèkteman sou lanmou. Aprè poz la, n ap di w sa. Anpil fwa, yo di m gason brital. Anpil fwa, yo di m gason se bourik. Men èske sa egziste vrèman? Hum. Pou wè sa pa egziste, ou bezwen yon fi, premyèman, ki saj, dezyèmman, ki renmen w, e twazyèmman, ki gen yon bon lanmou pou ou. W ap wè egzakteman gen anpil bagay yon moun te konn di gason brital, w ap wè s on mansonj. Ann al swiv yon ti ekstrè, w a va konprann kisa m vle di w. What's the meaning of all of this? And you're calling me come and eat breakfast? Huh? I don't like the way you. I love you too, baby. Look, I'm sorry. Okay? Don't mind me. Okay? I love you. Ou pa santi m gen rezon m lè m di w pa gen gason ki brital? E m te ka menm di w yon gason ki fache, li fasil pou yon bon madanm jere l. M sot di yon gwo bagay la wi, yon bon madanm. Pa bliye, Letènèl mete yon grenn bagay nan gason an ki se yon dwa dotoritè, li gen dwa sou madanm ni. Li rele fanm yo vini antanke yon èd, yon sipò. Nòmalman, si w fè gason an fache nan atitid ou, li dwe montre w ke l se chèf, se djòb li. Men plas paw Letènèl ba ou a ki se sipò w la. Kijan w pral montre gason an wi m son sipò? E w ap ankouraje moun sa renmen w plis chak jou. E si m prale pi lwen ansanm avè w, Bondye bay gason tout dwa kote li dwe renmen madanm ni. Men pa gon kote nan Bib la Bondye montre fanm nan dwe renmen nèg la non. Paske lanmou w pral kòmanse jayi se nan sipò w yo. Se nan konpreyansyon w yo. Sa sèlman sifi pou montre yon nèg ou renmen l. Se nan sakrifis, se nan kòmsi montre moun nan w sansib pou vant li, pran swen mari w jan w dwe pran l. Rekonèt ke ou s on madanm, ou sipoze pran swen mari w. Donk pou mwen menm medam, an nou eseye chèche stabilize yon relasyon avèk anpil sajès, anpil konpreyansyon. Paske se youn nan sipò Bondye te mande egzakteman pou n bay mesye yo. Donk ti konsèy sa mezanmi, pa kite se ou sèlman ki tande l. Pa kite se ou sèlman kòmsi ki aprann li. Aprann yon lòt moun tande l, aprann yon lòt moun wè videyo sa. Sa ka rive ou te wè l deja. Men sa ki pi enpòtan ladan l, se leson ki ladan l nan m vle w tire. Kote mesye a estomake, l ap fè bri, l ap fè eskandal, epi fi a annik parèt. Nou ka swiv reyaksyon. Yon sèl ti bo sèlman sifi, epi li di li je t'aime, men repons lan. Kareman nèg la dous. Se youn nan rezon ki fè m pote ti konsèy sa pou nou, gason pa konn fache. Men, se si e sèlman si li gen yon bon madanm ki ka sipòte l nan kèlkeswa sitiyasyon. Donk, pa bliye, se ti konsèy sa n te pote pou jodi a. Pa bliye ke nou renmen w anpil e Bondye renmen w. Gon grenn fason w ka sipòte nou mezanmi, se avèk yon like, yon kòmantè epi pataje videyo nou. Envite yon zanmi w pou abòne avèk chanèl la paske nou gen anpil leson de moral, nou gen anpil tutorial konsènan teknoloji n ap pataje. Pa bliye ke nou renmen w anpil, n ap kwaze nan yon lòt tutorial.